Twò bonè, twò bonè, twò bonè. Ay, Dina, poukisa l twò bonè? Non, twò bonè. Mezanmi, Dina. Granmaten sa. Malgre m konnen nan renmen gen soufrans. Kòm gen enfòmasyon, kèk bagay. Tout bagay anfòm pou mwen. Tout m te byen pase, gras a Dye. M pa konprann ou menm. M renmen nèg konsa se sa k ap fèt menm. Waw! Manzè blese m fò wi. M gen pou m fè manzè peye sa trè chè. Ta sanble Melissa. Melissa! Sa w gen la? Sa w gen, kòkòt? Ou toujou ap fè kè m sote. Sa w gen? M ap ri, sa w gen? Sa w gen? Wi, makomè. On ti fi ki sa? E w te la? On ti fi ki sa chita? On ti fi ki sa? Anben di m non. On ti mesye. Ay. Ban m bagay la. Talè m bouke. Yo genlè bat ou. Makomè, on ti patnè m rankontre devan la, pa ri. Anben fò m ri, On ti patnè m rankontre devan lòt bò a la. M pa konn si l ansanm avèk madanm ni. Li kenbe m sot mwen kareman. M kenbe m ap pale avè l. Fi a rale de wòch dèyè m pitit. Ou pa menm menm valiz mwen, menm valiz mwen. Menm valiz, m lage valiz la. Ou pa t gen anyen ladan l? Wi, m bliye, sa pa vin nan tèt mwen. M ap rele w telefòn nan pa sone. M pèdi telefòn mwen, m pèdi l. M sèlman wè ti patnè al kanpe m sou wout mwen jis l ap salye m, m pa t nan anyen avè l. Jis, waw, sa fè m mal poutèt m pa nan anyen ak fi a, m pa rekonèt fi a, m pa rekonèt mesye. Fi a frajil enben. Mi, manzè bout anpil, waw, sa fè m mal. Menm valiz mwen m pèdi dèyè la. Li ka konnen ke e madanm nèg la w ye wi. M pa nan anyen avè l non.